Bonswa tout moun e bèl dimanch. Se avoka Rolandi Joseph Adolphe epi se dimanch li ye men m ap toujou panse avèk nou. M vle bay moun ki pa genyen papye isit men ki ete isit 3 pwen si ke ofisye de imigrasyon vini lakay ou vini chache w. Pwen nimewo 1, lè ke yo parèt lakay ou konnen ke ou pa bezwen ouvè pòt la pou yo an premye. Premye bagay pou fè se pou mande yo eske yo genyen sa yo rele yon warrant. Warrant la se yon papye ke yon jij imigrasyon siyen. Si ke ofisye a di wi yo gen yon warrant, fè polis ofisye a mete warrant la anba pòt la pou ou, oswa ouvè yon fenèt, pran nan fenèt la pou w ka li warrant la avan. Paske ou gen dwa pou li l avan ke ou obeyi avèk warrant la. So, lè ke ou ouvè l, sa ke m vle pou w gade, premye bagay pou w gade, gade si non pa w sou li, epi si yo eple non pa w byen. Paske si yo pa eple non pa w byen, then li pa yon warrant ki valid. E nimewo 2, gade pou wè si yon jij de imigrasyon siyen. Siyen, li pa sèlman ekri non, men siyen. Si de bagay sa yo sou warrant la, sa vle di gen yon bon warrant. Pwen nimewo 2, lè ke gen yon bon warrant, sa ke m vle pou fè, pou sòti pou pale avèk ofisye a. Pa kite ofisye a antre andan kay la, paske si yo antre andan kay ou kounye a, yo gen aksè tout bagay lakay ou, yo ka mande tout moun ki lakay ou kesyon, epi yo ka chache kenenpòt papye yo vle lakay ou. So, sòti, fèmen pòt la dèyè w, si pou lock li, lock pòt la dèyè w, pa kite yo antre andedan. Pwen nimewo 3, si yo kòmanse mande w kesyon de status ou, sa vle di kòman ke ou te antre isit, pa reponn yo. Di yo ke ou vle exercise, sa vle di pratike dwa pou ke ou pa pale, your right to remain silent, dwa pou rete silans, epi di yo ke ou vle exercise dwa pou rele avoka. So, nimewo 1, dwa pou silans, nimewo 2, dwa pou rele avoka.